Oli, vire pale avè m ekip. Di m sa m fè w baz. Yo, ou trèt mwen menn. Ou tande? Ou trèt mwen. Adji. Ou jan patnè m menn. Ou jan kolòn mwen, boul grenn mwen menn. Apa w t ap koze a madanm mwen Adji? Mwen menm? Ou pa konn Rosa Adji? Oli, ki madanm? Ki lè? Ki Rosa? Rosa fanm te pran an, m t al avè w avè kote l la. M t al jere dosye a. Tèt ou genlè cho. Tèt mwen cho. Yo, jenn gason e menn. M di w sa ankò, jenn gason yo pa t koken konsa non apa. Bagay pou kite pou fanm fè e menn. O. Oli, m p ap janm tonbe ba konsa non ekip. Rosa, madanm ou. Sa k tiye m nan menn. Ou fè manzè fè m pa fè m konfyans ditou. Manzè panse ke se mwen ki voye w al kote l. Oli, mwen menm ki t ap koze a madanm ou Oli. Rosa, Oli, pou jan w gen konfyans nan mwen, ou panse m ta pral gen kè koze ansanm avèk madanm ou? Tèlman koken, bouch ou ap di yon pawòl, vizaj ou ap di yon lòt pawòl. Ban m di w men Adji, Rosa pa kache m non bro. Menm si w tande m nan diskisyon avè l, li pa kache m non menn. Adji, ou koze a Rosa, admèt sa. E sa k tiye m nan fim nan, ou vin pa fè m konfyans ankò. Rosa konnen se mwen k voye al koze avè l wi menn. E sa l met nan may li wi menn. Epi w ap vin fè koken w di w pa t koze a Rosa. Desann presyon. Non, sa k tiye m nan di se pou premye fwa w wè l. Kèt, Oli. M ap tande w. Desann tansyon. Desann tansyon nan kisa? Pandan e bout patnè m ou ye a, pandan mwen m avè w nou toujou ansanm nan. Ah monchè, e bagay pou di si m pa t konnen w oke m te ka konprann ou menn. Oli oke. Oke kisa? M raple m, m raple m on fwa! W ap vin ou pa t la? W ap vini. Bon, ban m di w, e patnè m ye m pa ka fè w sekrè. Kwè m. Se pandan w ap pale a la frè m, m ap panse, m te wè vizaj demwazèl sa on sèl fwa. E m pa t janm konn si se li ki te mennaj ou an. E anplis tou, ou konnen ou te di m ou pa t gen mennaj. Epi jou sa frè m, manzè voye m anlè oli, li bliye atrap mwen wi. Yo, ou wè se jou ou t al kote l ansanm avèk mwen an, m te, m vin wè l on dezyèm fwa. Men, apa de sa, m potko janm kwaze avè l ankò non. Kijan w konprann renmen yon fanm pou l pa gen ekout? Li pa gen ekout? Kòman sa? Tande m. Lè manman Kettia mouri, li kite ti sè l la pou l jere. M te konn sa. Ou renmen l wi. Nenpòt ti bagay, ti fè afè. Kettia se ba l gwo doum gaz. Mwen m pa aksepte bagay sa yo. Imajine w, ou pral nan kay avèk fanm sa, li pral ka benyen timoun mwen yo, li pral fè m nan mache lopital, depanse kòb chak jou, ki pap bon pou mwen, ki pap bon pou fiti m, ki pap bon pou avni m. Yo, wè madanm ou an? Swa w ret avè l oswa w patnè m. Paske manzè ap fè m yon derespektan papa. Wè m pa sèmante w li, tonnè kraze m. Le jou ou m kwaze a manzè, manzè fè yon derespektan, m ap bat manzè. Sa e tenten w ap pale Adji. Oh. Deja e tenten w ap pale. Olye w ta tanpere m pou n ta koz sa, ou bezwen m dedouble pi rèd sou ou. Premyèman ou gentan di l raz. Wè la, ou mal pati. Dezyèmman ou di w ap bat li. La w mouri nèt. Ou wè si w bezwen m zanmi w, pale byen de Rosa. Pa janm oze w pote yon tenten konsa nan bouch ou ankò. Oh. Afè w ap bat li a. Depi kilè w konn Rosa? Sa pa enpòtan, se lanmou k ap pale. Ah, lanmou k ap pale. Tonnè kraze m wi, m di w sa. Si w pa fè manzè poze l, m ap kase dan l. M tou di w sa tande papa. Ba w vin di m tenten mwen m ap wè Loli. Oswa patnè m oswa w ta wozò la. Pa mwen zòzò ap zòzò la tande men banm vye tou la. Epi tou frè, lè w wè madanm mwen pa sou kote, fon wout kwochi. Tou pale l, mwen m di w sa m kase tout dan l pou ou. Ransè. Kòm ou pa t tounen, m di w sa jodi a. Frè m pa avèk Kettia, se ti sè l la. Ah, se pou rezon sa ou kite ansanm avèk Kettia? Bien sûr! Ebyen, si m chanje sa, w ap tounen ansanm avè m? Bon, m ap reflechi sou sa. Ok. Sa m te ka di w, m ap pale ansanm avèk Kettia pou ou. Paske m panse si m pale ansanm avè l, l ap chanje vre. Paske Kettia renmen w anpil e l pa ta vle pèdi w. Degaje w. Antouka, kite w wi. Ok, se konsa bagay ye. Yes. M ap pale ansanm avè l. Mesye o, ou wè pou sa m konn ap pale toutan? Li di m pa vle ap maltrete tifi a. Gade pou kisa l fache. Antouka, m pral pale ansanm avè l, si l pa vle tande m, l va degaje. Yo, li kòmanse raz wi papa menn. Misye gen yon ti grizèt nan menl menn. Bagay poul ta pozel poul pran poul bwè 2 dlo pwa. Li panse l ka vin damou la menn. Misye kòmanse raz anpil. Tout a mwen menm. Yo, wè pou m pa kwaze a ledi sa mwen menm. Oswa m batoli a tout madanm li andan dan dan mwen menm. M pap nan grenn dan non mwen menm. Mwen, wè w li, swa l kwè nan sa m di l lan, osinon l kwè nan madanm li an. Mwen menm ansanm avèk madanm li an, dezòm pèdi. Kwaze pou m pa kwaze madanm misye. Yow, Bèsennki menn, dènye tan sa yo m pa konprann ou menm patnè m. M wè ou tris menn, kòmsi w pa nan mond lan menm. Ni ou menm ni Ricardo, m wè n prèske pa pale avè m. Ricardo a menm, li pou kont li l ap ri, l ap mache nan lari, l ap ri. M wè misye, m ap pale a misye menn. Misye pa tande youn nan sa m di l yo, e ri l ap ri sèlman. M wè nou pa pale avè m, m pa konn sa k pase menm. M ap tande w menn. Ou gen esplikasyon ban mwen, Ricardo tou menn. Jerry, daprè analiz mwen fè, an reyalite, ou gen rezon vre. Pafwa, kò m ka la, men lespri m vrèman lwen. Ou sonje m te di w m pral kot ex de a, pa vre? Wi, m sonje sa. Sa k ban m plis pwoblèm nan istwa a, se paske m rankontre avèk misye, nou pale, m ba l randevou pou l rankontre avèk Deya. Plis pwoblèm mwen, lè misye fin ale, m ap poze tèt mwen kesyon. Èske m byen reyaji oubyen m mal reyaji? Gen yon pati nan mwen ki vle aksepte, men gen yon lòt pati nan mwen ki vle fè m konprann ke Deira se moun pa m nan. Nan ka sa, m ap poze tèt mwen kesyon, si vrèman Deira se moun pa m nan, Mwen fè l tounen avèk ou li, èske l pa pral soufri? E lefèke Deira ap soufri, mwen menm pou kont mwen, m p ap janm alèz. M pral andire menm soufrans lan. E Deira fè m santi san Oli, li p ap alèz. Kisa w panse m ka fè nan ka sa, Jay? Bon, Mèsenn Kimenn, m tande w avèk anpil atansyon. Men, ou gen de vwa nan tèt ou. Nan de vwa sa yo, ou pral chwazi youn. Ou pral chwazi sa k pi fò a. Si w ap kite de moun yo rankontre, oubyen tou, ou pa p kite yo rankontre. Se ou menm ki pral fè chwa. Epi tou, sa k gen ankò Bèsenki, ou gen dwa kòmsi vin fè moun yo rankontre, ou pa konnen si yo li pa gentan gen mennaj deja, wè sa m di w? Kounye a si w vin fè yo rankontre, epi ou li gentan gen mennaj, ou li p ap janm renmen Deira jan l te renmen l lan, ou gentan konn kòman nou ye gason. Depi fi an twonpe nou, ou p ap janm renmen l a 100 pousan ankò. Kounye a la ou wè nan ki soufrans ou pral mete Deira frè. Si w ta fè moun sa yo rankontre, sa se avi pa m, ou konnen m pa ka ba w move konsèy men fò w panse a sa yo tou bro. Djina! Poukisa ou rele m fò konsa? M ba w kote la a, ou rele m fò konsa, Dji ou serye? Djina, ou konn ou mechan anpil. A kisa? Sa m fè w? Ou raple w dènyèman m ap pale ansanm avè w, atout m pèsiste w, m fouye w, m santi w pa alèz. Presantiman pa ban m manti. Tèt mwen pa konn twonpe m wi Djina. An? Kòmandan James. Djina, ban m di w, li pa nòmal wi Djina. Tande m. Kòmandan James tire kou sou ou. Desann menm? Wi. Ou pa pè pou tande m wi Djina. W ap pale avè m la, ou pa dwe ap kriye sou mwen konsa. Ou serye? Ok wi Djina, tande. Pou kòmandan James tire kou sou ou, m la chak jou m avè w, ou pa janm di m anyen. Atout m pèsiste w. M di w Djina, m santi w gon pwoblèm, pale avè m. Ou pa okipe m. Ou konnen kòmandan James fèb anpil. Adje, poukisa, ok, sa, menm si w te di sa, sa t ap fè? Wi Djina, m konsyan ke m te ka pa t ka fè grand choz, men gen lajistis wi Djina. Nou t ap jwenn kòmandan James lajistis. Si toutfwa w te gentan di m sa, m t ap fè yon deplasman pou ou. Men ou t ap fè m sekrè, sa vrèman fè m mal. Sa fè m mal anpil. Ok frè m, m swete w konprann. Jerry, m tande, m konprann baz. Nan ka sa, m ap oblije fè l rankontre avèk ou li. Paske l fè m santi lè l avèk ou li, li vrèman erez. Sèlman, m ap bat pou m toujou pwòch li, konsa si Oli fè l yon bagay, pou m toujou remonte moral li, paske lanmou se byennèt. Ebyen ok bè Sanky humm sèlman m pa ta renmen w fè move chwa. Sa n ap fè? Tande, yon bagay mwen pa janm pale de. An nou konn sa mwen pale. Bon, pandan w pale de Samantha, ou sonje m te di w konsa, m te wè Samantha t ap bay akolad avèk yon ti patnè. Li te di m konsa patnè a se zanmi danfans li. Ou konnen patnè a e nèg Samantha l te ye menn. Kounya ou konnen m pap fè kont avèk nèg pou fi. Lè m ap chèche rejwenn ti patnè a menn pou m fè l konprann Samantha poule nou toulède a nan farin. Ou konnen Biden Samantha tonbe menn. Tonbe menn? M pa janm wè Samantha e tande m tande Biden li tonbe, Samantha fly. La m selibatè men. M tou pa chache jwenn patnè ankò menn. M bay vag. Sa w di m la menn? Jan w te konn ap pale m byen de Samantha, epi se konsa l fè w? Konsa sa fini bro. Ah! M al nan match tande frè. Medam sa yo bay pwoblèm baz. Si yo bay pwoblèm. Gen de bagay ki rete pèsonèl avè m. M pa yon bagay k ap pase nan relasyon mwen avèk James pou m al rakonte moun sa. Woodjina, m pa t ka konn sa. Men Rolando konn sa. Kòmandan Fache konn sa, e pa vre? Woy, adje! Kòmandan James ak kòmandan Fache, Rolando se zanmi yo ye. E pa mwen ki di yo sa. Woodjina, ou fè m desi de ou wi cheri. Kòman sa? Men kòmandan James sa li menm. Le jou ou Misye ka oze l, lazade l leve men sou ou ankò, m ap jwenn misye mwen menm pèsonèl menm m ap deplase an pèsòn. Woodjina, menm ke m pa ta ka fè anyen, men gen lajistis Woodjina. Sa misye fè a la, bagay pou l pouri nan prizon wi. Non adje, li pap bon pou ou. Kòmandan James se polisye l ye. Ou panse si w al fè bagay sa, li ka viktim, ou ka viktim tou. Li pap bon. Woodjina, mwen di w sa ankò. Ou wè mwen menm, si lajistis pa ka fè anyen, nenpòt kote m ta kwaze kòmandan James, m ap fout yon sèl kout baton m touye l. Bay sa vag. Adji, stop. Si w al fè yon bagay, e mwen k ap viktim, ok? Woodjina, pa gen okenn kote w pral viktim. Tande Woodjina, tande m! Stop! Woy! Woodjina, konnen mwen menm, tande m. Tande m. Penenpòt, nou ta mennen misye lajistis, tande m Woodjina. Nou ta mennen misye lajistis, lajistis pa ka fè anyen, nenpòt kote m ta kwaze misye m ap fout yon sèl kout baton m touye l. Woodjina pa konnen mwen menm Woodjina. M konn sa, m konn sa. Men stop, lè m pale avè w tande m. Ou pa moute sou mwen nan lari w ye, w ap moute sou mwen konsa? Dezole cheri. Woodjina, Kòmandan James sa menm yo, misye pa sipoze ap viv toujou. Premyèman, misye fè m pa ka gen w. Dezyèmman, misye ap fè w soufri. Ou konnen mwen menm Woodjina, soufrans ou pap janm fè m byen. M konn sa. Padon. M ap kase tèt sou sa, ok? Kase tèt sou sa, Woodjina? Ou pa anvi al lajistis pou misye? Non, li pap bon. James pa t menm bon nan akademi. Se yon komisè ki pran l yo mete l nan polis la. Ou panse nou ka kanpe anfas yo? Sa vle di ou vle fè m konprann menm anndan akademi an gen koripsyon? Wi, se sa m vle fè w konprann, Adje. Woodjina, tande m. Le jour où James oze azade li leve zago l sou ou, si lajistis pa ka fè anyen, mwen menm an pèsòn m ap fout yon sèl kout baton pou ou. Adje, ou serye ak sa w di la? Woodjina, ou konnen m renmen w, Woodjina. M konnen w renmen m, Adje, poze. Desann ou. Bagay la enève m wi. Adje, desann. Kòman misye fè ap leve zago l sou ou a menm? Desann. Poze w. M gen kote m pou bagay. Ok?